Guys, kòman nou ye? Jodi a se yon plezi pou mwen vin fè yon ti dyalòg ansanm avè nou. Nan videyo sa a, m panse nou pral aprann anpil, anpil bagay. Gen yon sekrè ki genyen nan afè pisin, anpil pwofesyonèl pa konnen l. Gade, wè videyo sa a, l ap bon ni pou ou menm ki pwofesyonèl e l ap bon pou ou menm ki pwopriyetè tou. Ok, nou ka remake la guys, sa se yon travay ke mwen kapab ka gen 1 an depi mwen reyalize l, byen ke gen tèminasyon ki pa fin fèt, men sa pa depan de mwen menm, li depan de pwopriyetè travay la. Ok, guys, kisa m vle fè nou konnen nan travay sa, nan pisin? Paske m jwenn plizyè pwofesyonèl ki ekri m, nèg ki fè plonbri e nèg ki fè seramik, ekri m nan sans sa. Men mwen renmen lè m ap pataje yon ide, ide sa m ap pataje a, pou m pa bay li avèk yon grenn nèg, mwen bay li yon fason pou tout moun kapab benefisye. Paske mwen la pou nou tout. Guys, kisa l ye? Nan videyo sa, mwen pral esplike nou meyè fason nou kapab detekte yon pisin ki genyen filtrasyon oubyen yon pisin ki koule. Lè yon pisin koule, nou kapab remake pisin sa, l ap jete dlo men nou pa konn kote dlo sa ale. Fason pou nou kapab jwenn kote pwoblèm nan ye. Apati de videyo sa, w ap konnen ki fason pou nou fè pou teste pisin sa. Videyo sa, pa bliye m di w sa, l ap itil ou anpil, anpil e l ap ede anpil lòt pwofesyonèl. La byen ke m konnen gen pwofesyonèl k ap di, jan de kou sa yo m pa t sipoze lage l sou entènèt la. Men mwen la pou m ede nou. Li pa yon pwoblèm. Pa egzanp, yo rele yon bòs sou pisin sa la. Yo di, bòs la, pisin sa li koule. Bòs la ap vini, l ap teste pisin nan. Men pou teste pisin nan, youn nan mwayen ou pral fè. Ou pa bezwen al nan kraze, fè yon pakèt bagay. W ap sèlman mande mèt travay sa, mèt pisin nan. W ap di l, èske l kapab ba ou 15 a 22 jou pou teste pisin nan? Li p ap gen pwoblèm, moun nan depanse pil kòb li, epi pisin nan ap jete dlo, se yon pwoblèm li bezwen rezoud. Ok, 15 a 20 jou sa, a 22 jou sa l ap ba ou a, li p ap pase ponp ki nan pisin nan. Yo p ap antre nan pisin nan, y ap kite l konsa. Ou menm, kisa w pral fè pou teste l? W ap pran 2 a 3 sachè. W ap pran 2 a 3 sachè, w ap lage yo anndan pisin nan. Lè w lage l nan pisin nan, kote ou jwenn yon grenn nan oubyen 2 nan sachè yo al kole anndan pisin nan, se la ki genyen filtrasyon. Ou kapab sèlman aranje w nan menm espas la pou w kapab fè reparasyon an, w ap jwenn kote pwoblèm nan ye. Sa m ap di w la se yon gwo poul, paske m pa janm bliye te gen yon pwofesyonèl, yon bòs plonbri ki t ap travay yon kote. Lè misye gen pwoblèm nan, li fè prèske 2 mwa li pa ka jwenn, li pa ka rezoud pwoblèm nan. Men pliske misye te fè m yon ti bagay m pa t renmen, m pa ede l, m kite misye ap soufri. Men aprè m te vin jere misye, m di misye men fason pou l rezoud pwoblèm nan. Misye te jwenn pwoblèm nan rapid rapid, e se youn nan tiyo misye yo te pase a ki gen yon filtrasyon ladan l k ap jete dlo a. Se youn nan meyè fason pou nou jwenn pwoblèm sa yo, lè yon pisin gen filtrasyon. Gen nèg ki kapab vini la, li pisin nan gon filtrasyon yon sèl kote, gade, li mache dekale tout kò pisin nan pou l repanye tarif yon pakèt bagay ladan l, men non, ou pa bezwen nan tout bagay sa. Sèlman lage 2 ou 3 sachè, kote ou wè sachè a kanpe a, se la dlo a prale a. Paske tan dlo a prale, l ap prale sachè a, epi l ap wè l vini, li plake l kote l ye, kote ki gen filtrasyon egzakteman akote pisin nan. Jan de bagay sa yo, lè w jwenn li, pa kenbe l pou kont ou, pataje l avèk anpil lòt zanmi yon fason pou nou kapab jwenn tout bagay sa yo. Paske mwen menm, m pa nwi pou m lage yo ba ou. Men ou menm fò w pa nwi pou pataje l tou. Paske ou bezwen rezoud pwoblèm nan, zanmi an tou, li bezwen rezoud menm pwoblèm sa. Men si w pataje videyo a, l ap kapab jwenn li. Kenbe la, yon pwochèn fwa, ke Bondye beni w.